maten, pitit mwen vin kote m, m ba l kòb. M di pitit, antouka, m di pitit yo pa sòti, nou chita lakay la. M sòti, e ti degaje m m ap fè, m al jwenn ti bagay mwen nan lari a, ki sa m abitye fè. Kounye a la, e lè m vini, lè m vini, m monte, m al lakay la, m pote ti zaboka, m tou konn pote zaboka pou li. Avèk pen, paske l renmen zaboka, avèk pen, m konn pot bagay pou li, m achte bagay yo, m pote pou li. E lè m vini, lè m vini, m konnen l pa lwen. M konnen l pa deplase al lwen. Kounye la, m wè yon lòt ti dam chita sou galeri a, sa m pote a, pliske m pa wè l, m konnen l pa lwen, paske m konn bayè a ouvri. Kounye la, m mete l, m mete l, m mare l nan yon liy yo konn tann rad, m mare sa m pote a pou li, m di konsa, Kou l vini la, gon ti fi k rele Lovely, m di konsa kou l vini la, di ba li l, di l men sa m kite m pote pou li. Paske m prale pou m al priye, paske se kretyen m ye, m al priye. M al priye Bondye. Kounye la, mwen m konnen pitit mwen pa lwen, m pa konn si l sòti. Kounye la, e lè a. E nan maten m ale, nan maten a sizè, m tande bayè a, bayè kote m ye a frape, yo vin di m konsa yo kidnape Evelyne, yo mande 100 mil dola, yo mande 100 mil dola. M di kèt, men dam nan di m, m anraje, m fou kòm moun fou, m kouri mare mòn nan. M al rele anmwe nan pye Letènèl, paske Letènèl m genyen. Paske m konnen li ka pote m sekou. M te nan montay ki rele montay de lapè. M pase Siyon, nan montay Siyon. M balanse de men m anlè, m ap rele anmwe, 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 m santi m pa kapab ankò, m pa ka kanpe, m 100 mil dola. E kòb sa yo, kisa m ap fè pou mwen yo? M pa konn manyen yo. M pa manyen kòb sa yo. Bon, mwen di m dezole. A, pou pitit mwen. Wi. Pou l pa sòti. Paske se nan lari a pou m degaje m pou m jwenn yon 50 goud, pou m jwenn sa Bondye met nan men m nan, pou Bondye met nan men m pou m ba li. M pa ka ka chita. Enben, m oblije. M pran lari. E anvan m sòti, gen de pafwa m tou di pitit mwen pa pran lari non. Chita pou w tann egzamen w. Pou w tann egzamen w. Nou wè mizè m ap pase avè nou. Manman nou mouri 12 janvye. Disparèt. Paske m pa t janm jwenn kò a. Li kite 4, yo 4 nan men m. M pa ka wè yo. Se 4? Wi, yo 4. Pitit? 4 pitit. 2 fi, konbyen gason? 2 fi, 2 gason. 2 gason. Donk, gason yo pi piti. M voye youn ak yon lòt fi deyò. Li rele Èbi. Gason yo pi piti. Fè m gen 5. Men sa, 4 la e sa manman mouri, e sa manman mouri. Ki te nan men w lan? Wi, sa. Men sè tifi k t ap pale avè w la. Li k premye a. Lè di m gen 5 pitit. Kounye a la, pitit mwen an sòti, li pa antre. E nan lari a, m degaje m. M achte yon sachè dlo, m vann. Pafwa lè m pa vann ti dlo a, m vann ti pate. Pou m fè l vaksen timoun sa yo. Yon pitit prepare m konsa, m pase mizè avè l. Yo manje l. M konnen peyi a, peyi a m konnen se sèl moun ki konn bay jistis se Letènèl dezame. Letènèl dezame ki konnen konn fè jistis pou mwen. M pa kwè nan lòm ki ka ban m jistis. Men Bondye m konnen, m konnen Bondye ka, m konnen Bondye ka ban m jistis. Bondye ka ban m jistis. Pase nan Egzòd. Nan Jan, Egzòd 14, vèsè 14, li di, Vous gardez le silence, Letènèl va combattre pour vous. Si w fè silans, Letènèl va konbat pou ou. E m kwè lòm, m pa jwenn jistis nan men lòm, men m ap jwenn jistis nan men Letènèl dèzame. Paske pa janm gon moun k ap sèvi Bondye pou l soti wont. Jamè. Jamè. M gen espwa, pitit mwen, m pèdi l. M pèdi l. Men m konnen Bondye la. Pè Sensè, Pè Sensè, gen anpil moun k ap tande w la, e si pa egzanp, si w prezidan an t ap tande w la, ou ta gen yon mesaj ou vle pataje avè l, se kisa l ta ye? Sou sa k ap pase nan peyi a jodi an, pase dlo nan zye w, dlo nan zye yon bann lòt fanmi, si w ta gen yon bagay w ap di dirèk avèk prezidan de la repiblik lan, se kisa l ta ye? Men, mesaj m ta pase. Mesaj m ta fè pase. Enben, m pèdi pitit mwen. M pèdi pitit mwen, kòm an Ayiti pa konn bay jistis, pa gen jistis. ann Ayiti, se Bondye ki konn bay jistis. M konnen Bondye m nan, l ap ban m fòs, menm lè m pa genyen, m pa genyen, m pa gen nan men m. Men m kwè nan Bondye, Bondye ap fè tout bagay, Bondye ap fè pitit mwen antere. Mesaj sa a, Bondye ap fè pitit mwen antere. Nou gen kontwòl kò an, se nou ki pran angajman, nou mete l nan mòg. Wi, li nan mòg, wi. Li nan mòg. Ok. Li nan mòg. Paske Bondye pa gen anyen, Bondye pa gen anyen li pa ka fè. M kwè nan Bondye m nan l ap fè tout bagay. Epi l ap antere nan non Jezi. Wi, se sa m te gen pou m di nou wi. Wi. Dakò. Dakò. Mèsi anpil. Mèsi bokou, Pè Sincère. Du courage. Wi. Bon, e, se mo? Wi, nou te swete, antouka, tande fanmi an, en, e nou menm, nan nivo Radio Caraïbes, nou fè sa n ka fè. Wè, chak moun gen responsablite pa yo. E nou te fè jès sa deja, e pou ke nou te kapab atire atansyon otorite yo, paske petèt yo gen dwa pa wè, yo gen dwa pa tande tout sa k ap fèt la. Men kòm chak maten yo konn branche radyo a, e petèt lè n ap anonse gen kidnaping, gen moun ki mouri, yo gen dwa pa tande. Hein? Men si y ap chèche n, yo pa tande n, petèt y a gade, m di poze kesyon poukisa n pa la. E petèt y a gen rezon an, y a konnen poukisa. Donk, nou deside kanpe edisyon nouvèl yo, hein, edisyon nouvèl yo, pou ke nou kapab atire atansyon otorite yo sou sa n ap viv la, kote chak jou nou vin n ap anonse entèl ki kidnape, entèl mouri, epi sa fini, hein. Mèt Dorval mouri, li fè de twa jou nan aktyalite an, yon lòt vini, li rantre l. Aktyalite sa a. Se kankou se yon, chak jou se menm bagay la. Ok? Donk nou pa di. Kòm ap mache dans la vallée de l'ombre de la mort. E ou pa santi ankenn volonte, hein, bò kote otorite yo. Manifès. Wi, pou aji. Hein? Donk, paske se yo menm tou, yo genlè ap frape de ensekirite an. Wi. Donk, sòti sou prezidan repiblik lan, premye minis lan, rive jiska sekretè deta sekirite piblik lan, m kwè genyen. Minis jistis lan, minis enteryè lan, chak jou yo met rad sou yo di y al travay, y ap touche lajan mwen menm, ou menm ki lakay ou la a, k ap peye yo, pou yo menm yo voye pitit yo lekòl, pou voye lajan bay madanm yo aletranje. E.